Chè, ou pa t bezwen wont men nou just nan fè lezi. M di misye ou pa bezwen wont men kounye a mwen di misye, moute kabann nan, bon moute sou, m kòmanse moute sou misye, m kòmanse ap di ah, oh shit, bagay sa pa t vle moute, e l dous, ti bagay la piti, but li dous nou menm. Se misye ki vin rive yon kote, misye rele, misye just di yo, e nan kaka w pase, men lajan m genlè w renmen, ou pa renmen m vre, pa gen fanm k ap, genlè tèlman m felisite l, m rete m ap di bagay la dous, se nan betiz m ap pase l. Chèche mesye a tout kote, li disparèt. Ya, m panse l ap disparèt tout fi. Ou konnen fanm an ayisyèn renmen bèl bagay nòmal. Li ka jwenn, ya, m pa konnen kòman. Gason yo ka pa gen anyen jan ke mwen di lan, yo gen bouch, yo gen bouch anpil. Ya, yo pa ka fè anyen serye. M pi renmen nèg ki piti yo, yo pa gwo, e afè yo byen gwosè. Lè w gade pi, non, ki bagay sa? Yo pa gen kò non. Wi, wi. Pete fyèl. Wi, wi, nan la kè, la, se nèg sa yo, moun sa yo ki gen gwo zouti men longè yo, pa ba yo Non, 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 mwen pa renmen gwo peni. Moun ki pa renmen. M renmen tankou peni ki nòmal, but m pa yon tifi ki renmen fè sèks tou. M plis renmen love, m plis, e m se yon ti fanm ki m bon anpil nan ti bèf. Yeah. Anpil, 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 yon pakèt. Tankou mwen, m pa renmen fè sèks anpil. M plis renmen tankou pou m ap jwi lavi m, bay nèg mwen plezi, souse l, danse pou li, ou konprann sa m di w lan? Konsa, m pa pran feeling. Nan yon semèn, m ka fè sèks 2 fwa ke bay plezi. M ap fè wi, but like, fòk li fè. Bon ti bèf mwen, ale, fè pou l. Koupe jan koupe, bon koupe, m pa bezwen konnen. M renmen ti bèf anpil, yo amò. M tou sa, septanm n ap kraze sa. Kraze sa. Nou planifye, n achte vè. Tout bagay. Depi kounya, m ka kòmanse sou mention. Yo, le jou ke mwen ansanm avè w, face, nou just be moun. Tout bagay. La bloke. La bloke. La bloke. Nou pa menm moute. Nou pa menm moute. W ap tou dezenstale, m enstale. Paske lè nou Mwen pa di oh, sa k pase la? Men de lougawou sa yo rankontre wi la. Y ap sezi. Krèk pral tonbe. Ping, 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 ping. Yeah. Se konsa wi. Nou fè yon bon tan pale la. Gen moun y ap monte, yo renmen sa wi. Y ap monte la. Wi. Yeah, m renmen sa men. Kisa? M ap reponn moun sa. My God. Good luck. Yeah. Se konsa, m ka poze w kesyon mwen menm. Poze m kesyon cheri. Ou di ou renmen fanm, ou renmen, èske ou rankontre avèk yon, ou èske ou pran nan yon koko santi deja? M te di sa anba Capson wi, m jwenn yon fi, li te pwòp. Lè w wè l, se yon fi ki trè pwòp. Lè w wè l, li pa gen pye pa blanch, toujou gade si pa blanch, pa blanch. Like, li te pwòp santi. Men lè l ouvè pye l, desann kilòt lan, kilòt lan tèlman, pantalon an tèlman li desann, m di konsa, m konsa, m di non, m pa konsa non. Li desann kilòt lan, bagay la nan otèl la. E li bèl tifi. Bèl tifi, pwòp, nòmal. Lè m annik ale, woy! M di cheri, sa w manje? Oh, ou pa mennen l, ou pa voye l al lopital? Mwen mande l si l te fenk gen règ li, li di m konsa, ya, men sa semèn. M di, ou gen sant lan toujou. Konsa m di l. M di ou gen sant. Wow, kè m. Ya. Li pa wont ou, li pa wont ou, li pa wont ou menm? Ya, li te wont, li te mache, li te bloke m, pou li konn al bloke m. Yo anba la. Li wont ou. M jwenn gason konsa tou. Tout M te di sa anba yon live, m jwenn yon gason konsa tou. Tankou se li, m sonje m ap sot lekòl, kounya se premye moun genlè ki t ap rive pèdi m tou, nan yon sans. Misye se yon atis wi menn. Epi bagay pa bon. Misye se yon atis, misye fè it anpil wi. But m pa t janm panse Peniel te ka santi nan eta sa a. Èske se pipi li ye? Se pipi oswa pipi, misye lave l menm. Mwen met ajenou m tankou, sa se premye nèg tou m t ap bo, m t ap fè tout bagay sa yo. Sa se premye, tankou misye just, m di kèt nou renmen, sa e premye bagay tou m ta pral souse, e premye fwa nan vi m. M met ajenou pou m al fè sa pou li. Yo, sant lan m pa gen dwa janm bliye, sant lan kraze m plat. Sant lan tèlman kraze m, misye mande m sa k pase. M ap gade misye, m di kèt, yon moun ou fè bèl mizik konsa ou eklate anba pa bon. Ya, kounye a lè misye ap di, misye genlè sispèk sa. Kounye a lè ke mwen still pral lakay mwen, sant lan nan nen m toujou. M pa ka manje, m fè nenpòt 3 jou pa ka manje. Sant. Li gen enfeksyon. Paske lè l kale l, li gen ti bagay blanch tankou, ou wè kòman? Ya, li gen enfeksyon. Yo, li pa bon. Li gen rezon bay Bondye lavi l paske li t ap tou mouri. Li pa bay Bondye, yo toujou di y ap bay Bondye lavi l, manti wi, y ap tounen. Li bay Bondye lavi l serye, m pa wè l tounen nan bagay sa yo ankò. Genlè bagay li gen yon enfeksyon move, move, move. Li tounen, li di konsa konn yon bagay, m genlè pral fè pou pa gen sida. Ou konnen ke mwen priye, m pa mande mal pou li non. M toujou ap priye, m di Bondye pwoteje l, pwoteje l, m ta swete tankou pou voye vye maladi sa tonbe, m toujou ap di, m ap priye pou li wi. M di oh Jezi pwoteje bèl ti gason sa, retire vye mikwòb ki nan tèt zozo l la, chase vye mikwòb sa ki nan tèt zozo l la, m toujou ap priye pou li. Ou priye pou zozo l? Wi, e m pa menm tankou, ya. M priye pou li, m priye man, but li twò cute pou li, li gen yon bèl zozo man, zozo a nòmal, li just waw, ou gentan wè tankou si w te fè yon bagay, but mwen menm m pa t ap ka fè anyen paske m te vyèj, ou konprann? M pa t ap ka, m pa t ap ka pran bagay sa. M pa t ap kapab. Ya, se pou misye tankou ta pèdi m, fò l ta fè nenpòt 2 ou 3 semèn ap fè pèso pou mwen jiskaske bagay la antre. Ya. But, bagay yo, gen gason, gen jan ke w di an, e pa sèl fanm ki malad. Gen gason menm, pa gason yo, wè lè, fouuuu, sa te santi anpil. Pa gason yo ti mal, sitou si yo pa retire po, konnen yo gen po sa, si yo pa retire po sa nèt, moun, e li vin pi mal, paske li vin rete anndan, epi li vin enfeksyon vin devwaye, paske yo nan slip, yo nan pantalon, chalè ap vin. Ay oh. Fi an li konnen li jis gen ti bagay pyel sèlman li pa gon bagay ki vrèman bay li la e epi son lòt la but gason an pi mal it's nasty vrèman mal. Gason an pa bon menm. Gason pa bon. Se gason ki pa renmen mete kapòt ki gen plis konsa ki konsa. Yo renmen fè sèks avèk tout moun. Nenpòt fanm yo jwenn yo just fouye peni yo konsa yo alèz kay manman yo renmen vyann nan vyann. Yeah. Sitou lè yon fi sot fè fi sot gen règ li, lè yo fè sèks ansanm avèk fi sa, se touye. Paske kras san an, depi yo pa lave peni yo, kras san an rete nan tèt peni yo, li dòmi, li ka koze enfeksyon. Yeah. Sa fè anpil, anpil gason pa toujou sa cheri ou fenk gen règ ou m di ya but ou poko fin dekrase. Menm si fi an fin dekrase ou al fè sèks avèl, li pa dous. Li pa byen pale la wi anpil kot fanm yo. M di yo, toutan m ap ba yo konsèy, m di yo sa, yo sipoze bwè te. Lè w fin gen règ ou, like nan senkyèm jou, ou sipoze bwè te, bwè te ti bonm, bwè te. Bwè bon te. Li, w ap byen pale la. M pa ka wè lè ke yo mete yon ti bagay, lè ke m antre nan bathroom yo, mwen wè gen yon ti poud y ap sere bòbòt la tankou pou mennaj yo ka wè koko a sere. Sa pa fè koko sere. Li vin fè koko a lach. Yo pa konn sa. Pwodui chimik se yon bagay tankou ki pa kenbe koko a dan, ki pa fè koko a gen dan. But ou ka kòmanse ap fè sèks avèk nèg la, nèg la di kèt, apa koko a gen dan, nan 4 kout zozo, li lach. Yeah. Yeah, se sa. Yo pa konn sa. Ti bonm, te ti bonm, ya, bagay sa yo, mete lalwa tou, lalwa retire san, lè ke ou mete yon ti bout lalwa, ou mete kotèks lan, lalwa a menm ap retire kras san. Oswa w manje anana, anana lave anndan w, retire san. Lave, wi. Anana, anana, m pa di w sa m konn fè? Ou konn anana tankou, lè w bwè anpil ji anana, ou manje anana, koko w vin gen sant anana, menm gason tou. Wi. Men m konn di sa yo di m manti. Non, menm gason tou, menm lè l pipi, zozo l gen sant anana. Ya. Ya. Anana, m konn pran ji a, m ap lave koko m avè l, m ap manje l, m ap lave koko m avè l. Depi avan m fè anana m mete la m fini lakay. Epi apre sa lè m konnen règ la pa fini m koupe l, m blende l, epi m fè ji konsa, m pa mete dlo non, m pire m mete yon ti sik m bwè m rès la m manje. Anpil moun pa konn sa, anpil moun pa konn sa. Anana bon menn. Anpil. Se pa ki rèd, lè ke, yo, Mwen menm, mwen, tout fanm te sipoze, m pa konn si tout fanm gen menm koko, m pa konnen si w konsa. Tankou lè ke m konn fin fè sèks avèk nèg mwen, m just pran yon papye mwen siye l, mwen still ret nan sou kabann nan, si m pran de ke koko a still rete dan, m pa kouri al nan bathroom nan tankou pou m al nan gentan al rense m rense m non. Pral fini.